Sa se 8 règleman ke w dwe respekte si w pral nan koup di mond lan o Qatar. Premyèman, ou pa gen dwa mete okenn rad ki kout oubyen bout pantalon. Rad w ap mete yo fòk yo kouvri tout epòl ou e tout jenou w. Dezyèmman, otès k ap nan otèl yo, ou pa gen dwa gen okenn kontak avèk, ni pale avè yo sou okenn sijè ki pa gen rapò avèk metye yo a. E twazyèmman, nou konnen abitan o Qatar yo, yo rele yo Qatari. E ou pa gen dwa gade yon Qatari nan zye. Si w fè sa, y ap ba w gwo sanksyon. E katriyèmman, ou pa gen dwa mete chèn ni mete anyen ki gen rapò avèk bijou. Sof si se yon mont oubyen ou marye, ou gen yon alyans nan dwèt ou. E senkyèmman, ou pa gen dwa bwè alkòl nan stad yo. Sof si ou twouve w nan yon andwa ki pa gen anpil moun. E lè sa a, yo ka kite w bwè yon ti kal alkòl ant 6 è 30 a 1 è di maten. E sizyèmman, ou p ap gen dwa antre a nenpòt pwodui sou tèritwa yo a. Sitou yon pwodui tankou dwòg. E setyèmman, si w akonpanye yon moun, ou pa gen dwa gen okenn siy dafeksyon oubyen dentimite. E ou pa gen dwa antre nan okenn relasyon avèk moun sa a, sof si nou marye. E uityèmman, o Qatar, yo pa tolere omoseksyalite. E si w komèt yon ak domoseksyalite, y ap ba w 7 an prizon pou pi piti. E depandamman de ka a, yo ka menm ba w prizon avi oubyen pèn de mò. Pa bliye di nou sa w panse nan espas kòmantè a epi al swiv nou sou YouTube, abòne ak chanèl la pou plis videyo.